Bonjou, bonswa avèk tout fanatik mwen yo k ap gade videyo sa nan moman. M ap di w mèsi paske w fidèl avèk chanèl nou an. Mèsi paske w toujou ap swiv nou. E mèsi paske ou pote anpil remak pa rapò avèk sitiyasyon aktyèl k ap pase sou YouTube la. E se si e sèten li konsène kèk atis nou. E gen anpil fanatik ki te ekri m, ki di m, MK, èske w pa wè sa k ap pase yo? Poukisa w pa pale avèk medam yo pou yo te kapab aranje sa k ap pase yo? E gen anpil moun tou ki mansyone ke sa ki ap pase kounye a yo gen rapò avèk team mwen an ki se MK Agency. So, jodi a m vin fè yon eklèsisman pou nou, m vin eklèsi kèk pwen pou nou pa rapò avèk ou menm ki pa vrèman konnen kisa ki MK Agency an e kisa ki MK Agency Academy an. E avan tou, m ap bay aksè avèk anpil medya ki toujou ap poste zen sou YouTube lan pou yo kapab reposte videyo sa pou fanatik yo kapab gen chans gade l. Byen petèt ke yo gen dwa pa wè l sou paj mwen an, m ap bay aksè pou nou kapab reposte l. Kidonk, nou ka lage l sou paj nou, paske mwen menm m ap ba nou dwa sa. E nou pa bezwen enkyete nou, pa gen moun ki pral ba nou copyright, so nou lib pou nou reposte l, ok? Paske m ap bay dwa nan deskripsyon videyo a. Avan tou, pou moun ki fèk tonbe sou pèsonaj lan, pou moun ki fèk ap dekouvri m, m ap prezante m, non pa m se Dalonso Philippe, non aktè lan se MK Kerwill. M gen anpil pèsonaj ke m entèprete, tankou Pablo, genyen Kaka nan Illusion, genyen Kerwill, etc. Avan ke m rantre nan sijè a, m ap pran le swen pou m onore yon lejand nan sinema ayisyen an, ki se Ricardo Nelson, ki fè anpil travay sou YouTube, ki fè anpil travay nan mond sinema ayisyen an. Monchè, kenbe rèd pa moli, e se yonn nan aktè ke m travay avè l jiska prezan m pa regrèt, e m ap di w kenbe rèd pa moli, fokis sou rèv ou, lè w wè l fè pi fè nwa, se jou l pral jou. Kenbe rèd frè. San n pa pèdi tan, e m ap fè yon ti pale de MK Agency. Pou anpil moun ki pa konnen, nou fòme MK Agency e nou fòme MK Agency Academy. MK Agency se li menm ki regwoupe tout gwo atis yo, ke l te Fedna, Milova, Anabelle, Trankil, Adamo, Win Christoo, Islande, e gen Daniel Piti Hitlan, gen Bebou, gen Ti Police, Clindèy, Saskia, e genyen Lordia, MK, gen Tayson, Blonde New York, epi kiyès mwen pa di ankò la? E gen Konpa, e Trankil ki dèyè kamera ede m non, pa gen m pa di, m di tout moun. E avèk sa ke m pa site yo. Gen Widiana tou, m pa konn si m te di l, epi Christie. E pou m byen di nou, ladan l nou jwenn tout sipèsta ke nou abitye gade yo. So, lè nou t ap mete MK Agency sou pye, pa t vrèman gon règleman ke nou te fè vrèman. Gen de prensip nou te bay moun yo, epi nou pa t vrèman aksantye sou yo. So, sa ki vin pase, vin genyen ti bouch pa gou nan mitan medam yo. Bon, ou konnen depi kote ki gen fi, ap toujou gen pale anpil. So, lè nou vin wè gen de zen k ap bouyi sou YouTube lan, gen anpil chanèl k ap poste yo. So, nou deside, malgre nou pale avè yo, paske monn nan li ase gran, gen bagay ou pa ka fòse l ankò. E gen bagay ki vin pase, nou oblije, de konsè avèk komite MK Agency an, mwen deside e fonde MK Agency Academy, ki se yon lekòl kote nou fòme de jèn, e ladan l nou bay de prensip pou moun yo respekte o preyalab. So, prensip sa yo, yo reji la, n ap wè sa, se yon fòmilè ke nou bay avan ke moun nan entegre MK Agency Academy, li konpoze nòmalman. Li konpoze, epi yo korije pou li. Lè yo korije, sou 5, ou sipoze fè 3.5, oubyen 3 sou 5. Ou ka fè 2.5 tou, ou ka pase. But, nou reki 3. E, gon lòt moun m pa t site talè a, se Tracy. Tracy, ou pa bezwen fè jalouzi. E, nou sonje ke lè nou te lanse rekritman pou MK Agency Academy, nou te di fòk moun yo pa gen chanèl YouTube, fòk atis yo pa gen chanèl YouTube. Gen anpil fanatik ki te joure pou sa. Jounen jodi a, m panse nou pral konn pou ki rezon ke nou pa t dakò pou moun yo gen chanèl YouTube. E nan fòmilè lan, m panse kamera pral fè yon zoom sou li, n ap wè l, kote nou pa dakò pou moun yo gen chanèl YouTube. Pou ki rezon? Paske lè moun nan gen chanèl YouTube, li se yon atis w ap pwodui, li gen chanèl YouTube, se si e sèten li pral vle mete pwojè sou li. Paske depi w gen chanèl la, fò w met bagay sou li pou moun swiv ou. E lè w pral met bagay sou li, ou oblije, moun nan pral kreye gwoup. Li pral kreye gwoup WhatsApp, epi sa w tande a, li pral fè yon ti klan pou li ka fè pwojè l. Se sa nou wè ki nan MK Agency la. Paske tout atis yo sanse gen pwojè sou chanèl yo. Yonn nan bagay ke nou pat, nou entèdi kounye a nan MK Agency Academy. Paske lè, depi w wè fi a, li fè yon gwoup, ou tande gwoup WhatsApp, talè w pral tande y ap bouyi zen sou li, sa w tande a pwoblèm met pye. Nou konstate sa, nou di yonn nan pwoblèm pou nou rezoud, se pa dakò pou nouvo moun k ap entegre akademi an gen chanèl YouTube. Gen anpil fanatik ki te di konsa, wi, se egoyis, MK egoyis, li pa vle moun gen chanèl YouTube, tandiske li gen 2, nèg sa egoyis, m pa vle wè l, yo joure m. Men mwen menm, mwen wè pi lwen ke yo menm. Jounen jodi an, y ap dakò avè m ke lè moun nan gen chanèl YouTube li, li pral fè gwoup, li pral fè pwojè, sa w tande a, ap gen zen k ap bouyi. Pou m byen di nou, tout bagay k ap pase la yo, yo pa konsène MK Agency. Se nan lòt pwojè moun yo fè epi w tande zen pete nan lòt gwoup yo. Pase nou menm nou pa dakò moun bouyi zen sou gwoup nou an, ki se MK Agency. Nan akademi an kounya, gon kote nou di fòk moun yo pa melanje vi prive yo. Kamera ap fon zoom sou li n ap wè l. Nou di fòk moun yo pa melanje vi prive yo avèk akademi an. Si moun nan gon pwoblèm pèsonèl, li sipoze rezoud li an prive. Ou p ap janm wè jèn ki nan akademi an ta oze fè yon bagay konsa. Sinon n ap tou mete l deyò. Se de prensip ke nou bay. Sa vle di ou menm k ap gade la ki ta renmen entegre akademi an, gen bagay ou p ap janm tande atis sa yo n ap fòme la pral bouyi zen sou entènèt. So, MK Agency, atis sa yo deja popilè deja. Nou pale avè yo pou fanatik ki toujou di m MK èske w pa pale avè yo. Nou pale avè yo, men w p ap janm wè MK tande wi MK bouyi zen, MK nan bòz. Dayè w ap wè m se sèl nèg ki pa janm nan fè prank. Bagay prank moun ap di wi MK al fè prank, MK sesi, MK bouyi zen, ou tande bagay. Mwen m pa kwè nan bagay bòz. Gen anpil fanatik ki toujou ap konpare m avèk entèl di wi Milova se mennaj ou, Anabelle se mennaj ou, Fednaelle se mennaj ou. M wè yo. So, m konprann gen chanèl lè yo fè l, yo bezwen views. M pa janm sinyale paj yo, m pa janm sesi, m pa janm sela ba. Sèt, lè atis yo wè n ap fè sa, yo jwe avè nou tou. M konn wè Milova ap poste foto m. M wè yo, m like yo tou, paske se sa nou renmen. Nou toujou ap chèche. Mwen menm m pa janm nan fè buzz. Lè pou m prezante mennaj mwen, m panse nou menm, nou tout la n ap wè l. M pa janm nan bagay fè buzz. E m di m ap vin nan show konpa, m ap vini. Tann mwen, m ap vini. Jan m di nou an, pou moun ki toujou ap konpare nou, ap di wi atis nou yo, depi yo di atis nou yo, yo di team mwen an. Non. Yo fè gwoup yo, zen bouyi nan bagay yo, sa w tande a, bagay la pran YouTube, mwen m pa konnen. Bagay sa yo pa konsène MK Agency. So, atis lan li gen vi prive l, si nou pale avè l, li pa chwazi tande nou, vi prive l pran lari, sa se yo menm. So, mwen menm, se biznis m ap fè. M pa nan pwoblèm avèk pèsonn moun. Whatever atis lan ki sou YouTube lan, m pa janm gen pwoblèm avèk moun. On fanatik ka toujou mete m anfas yon reyalizatè, yon lòt pwodiktè, men w p ap janm wè MK al anfas pèsonn moun, paske m pa gen tanperaman sa. M ap fè biznis. Whatever gwoup ki rele m nan pou m vin jwe avè yo, m ap jwe depi ke yo peye m, paske mwen menm se biznis m ap fè. Mwen m ta toujou renmen wè sinema nou an nan yon lòt nivo. E m pa kwè nou ka rale kote yo di w MK t al fè zen, MK te sesi, MK te sela. Non, w p ap janm tande bagay sa. Dayè m toujou vle yon modèl pou moun k ap swiv mwen yo. So, si lòt atis pa chwazi fè l, so li pa konsène m. Mwen jwenn anpil mesaj nan men fanatik yo, m pa oblije afiche yo la. E si m ap afiche yo tou, yo t ap anpil. M pa vle gen jalouzi. Mwen jwenn yo, yo pale avè m. Genyen ki di m konsa bò lakay yo, yo santi yo wont paske se yo ki te fè moun al abòne avèk paj mwen, se yo ki fè al swiv atis yo. Lè yo wè atis yo ap fè bagay sa, li pa bon pou yo. So, atis yo, nou ka ekri yo. Yo gen paj yo, ekri yo, pale avè yo. Mwen menm, travay pa m nan m fè l. Si se pou mwen, m ap toujou pale avèk whatever atis lan. So, jan m di l lan, atis yo gen vi prive yo, li pa konsène gwoup pa nou. Dayè, gwoup nou an se yon gwoup ki legal, Leta rekonèt li. Nou legalize l e nou gen de prensip ki reji l. So, se sa ke m te vle di, ou menm k ap gade videyo a, pa melanje vi prive atis yo avèk team mwen an ki se MK Agency e MK Agency Academy. So, nou gen de prensip ke nou bay, nou vle respekte, e mwen menm jan m toujou di l, m ap toujou yon modèl pou ou menm k ap swiv mwen. So, mèsi. Pataje videyo sa avèk zanmi w, pataje l avèk fanmi w. Di yo eklèsisman an fèt. So, pou moun ki vle entegre MK Agency Academy, m panse y ap sèvi avèk sa ke nou di kòm prensip yo. Avan ke yo entegre, y ap konnen yo pa sipoze melanje vi pèsonèl yo avèk akademi an. Y ap konnen yo pa sipoze gen gwoup, yo pa sipoze genyen chanèl YouTube pou peryòd ke n ap fòme yo a. Nou pa di yo p ap janm gen chanèl YouTube, se pa sa nou di. Pou tan, paske nou siyen yon kontra avè yo pandan 4 an. Pandan 4 an, n ap fòme yo e n ap jwe avè yo. Apre 4 an, moun nan gen popilarite, li ka al fè chanèl li. Men, li p ap nan akademi an ankò. Sa ka rive gon pwojè n ap fè, nou envite l. Se youn nan rezon nou pa dakò, n ap evite bagay nou wè k ap fèt yo. Se evite n ap evite yo. So, se pou byen w. Paske lè ou wè yon atis, vi prive l pran lari, m pa kwè w ap kontan. Se yonn nan rezon nou menm n ap panse pou ou. Lè k wè nou pran yon desizyon opreyalab ou pa konnen l, pito w poze kesyon. M panse jounen jodi a gen anpil fanatik k ap wè pou ki rezon nou pa t dakò anpil moun k ap entegre akademi an genyen chanèl YouTube. Mezanmi mèsi, m panse ke m pa m ase pale e nou konprann sa ke m di yo. MK Agency rete MK Agency epi vi prive atis yo rete vi prive yo. Si yo pa ka kontwole l antre yo menm, m pa pale pou team mwen, m pale pou tout moun ki gen staff. So, ou pale avè yo, yo pa tande, yo chwazi fè l, m pa konnen si moun nan se nan buzz li kwè oubyen whatever sa li ye a, m pa konn kisa yo ye. So yo gen vi prive yo, mwen m pa antre ladan l. Ok? Team mwen rete team mwen, vi prive yo rete vi prive yo. So, mwen menm m gon liy a swiv, mwen menm m ap bat pou m pa janm desevwa w. Yo menm, yo gen vi pa yo tou, m panse yo menm yo konn kibò yo vle rive. Mwen menm m gon vizyon, m ap goumen pou li. Si w bliye non m, rele m MK. Ayy!